Bondye beni w, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ankò lòt fwa, se frè Etienne. Jodi a ankò, nou tounen pase ankò, nou tounen vin mande w, ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa nan moman sa w ap gade nou la, pa bliye pataje, abòne, epi kite bèl kòmantè pa w la anba nan videyo sa. E pandan w ap gade nou sou TikTok, klike anba nan lyen YouTube la, antre sou YouTube, al sipòte nou sou YouTube pou travay la li menm li kapab avanse. W ap wè link YouTube la anba pwofil TikTok nou an, antre ladan l, al sipòte nou. Brèf, nan sa nou vini jodi a pou nou fè yon ti pale ansanm avè w. Èske w konnen nan Jezi gen yon sous k ap koule? Men sous sa, moun ki bwè ladan l se moun ki aksepte vin jwenn Jezi. Ou ka ap pase tout pwoblèm, kalamite, tout sa k ap rive w nan mond sa, men depi w vin jwenn Jezi, ou kapab bwè nan sous sa. Men kote nou pral li pou ou, se nan Ezayi chapitre 30, 55, vèsè premye. Tande sa l di nan Ezayi. Li di konsa, Vini non, nou tout ki swaf dlo, men dlo. Sa vle di nan Jezi gen yon sous dlo. Tande, vini non nou tout ki swaf dlo, men dlo. Lè l rive pi ba, li di, Vini non nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vini. Achte manje pou nou manje, nou pa bezwen peye, nou pa bezwen lajan. Achte diven ak lèt pou nou bwè, nou pa bezwen peye. Èske n tande? Nan Jezi gen yon sous k ap koule, men sous sa a se pou moun ki dakò vin jwenn Bondye avèk tout yo menm. Sa vle di mwen menm ansanm avè w gen anpil nan nou k ap travèse de moman difikilte. Gen moun nan moman sa m ap pale ansanm avè w la ki tèlman esklav dyab. Yo mèt ap pase mizè. Dyab la, moun nan fin sèvi dyab la jodi a, l ba li manje. Demen si Dye vle, dyab la di, e tounen ankò vin bon mwen yon bagay e ou pa wè kisa li bay an retou. Men èske w konnen nan Bondye, tout sa ou envesti tan w lakay Bondye, Bondye ede w, li leve w an dinite. Men dyab la li menm, li pran sa w genyen an, epi malgre l fin pran sa w genyen an, l di ba li plis toujou. Men Bondye rele mwen menm ansanm avè w, li di nou mèt vini, malgre w pa gen lajan, malgre ou pa gen gwo eta, malgre w pa gen bon fanmi, malgre w pa gen lajan, malgre bagay yo t ap mal mennen pou ou, men ou mèt vin jwenn Jezi paske nan Jezi gen yon sous k ap koule, sous sa a, e sous sa a depi w fin bwè dlo sa a, se yon dlo ki bay lavi, se yon dlo ki ka netwaye w, se yon dlo ki ka fè yon transfòmasyon nan lavi w. E sa k fè li di, vini nou tout ki swaf dlo, men dlo. Nou tout, nou mèt pa gen lajan achte manje, bwè, san n pa bezwen peye. E sa k fè m ap di w, lè w pral kay dyab la, li mande w yon montan pou w peye, yon tan lajan pou w peye. Men lè w vin jwenn Jezi kounye a la, ou pa gen okenn lajan w ap peye. Lè w ap sèvi Bondye, ou pa tande Bondye di, a, vin sèvi m, w ap ban m tan lajan. Men non, Bondye di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Vin jwenn mwen, nou tout ki pa gen lajan, nou tout ki fatige, ou menm ki santi w bouke avèk yon pwoblèm, ou menm ki santi ou antrave, ou pa konn sa pou w fè, pafwa pwoblèm yo anpile, ou pa konn ki wout pou w pase, ou pa wè ki moun pou w rele, men la parole de Dieu dit dans Esaïe chapitre 55, vèsè premye, vini nou tout ki swaf dlo, men dlo, paske nan Jezi gen yon sous k ap koule, e se sous sa ki bay lavi, se sous sa k ap fè w wè syèl, se sous sa k ap pèmèt ke w avanse, se sous sa k ap pèmèt ke w fè tout sa w ta renmen reyalize, paske nan Jezi gen yon sous. Se sèlman vin swiv Bondye epi viv dans la sanctification, Bondye li menm li kapab trase wout pou ou. Men byeneme, san Bondye nou pa anyen, san Bondye nou pa ka fè anyen. Men lè w anba zèl Bondye, men byeneme, lè w ap sèvi Bondye, se yon bagay apa. Se vre, ka toujou gen pwoblèm sou wout la, gen de difikilte. Paske chak moun ki vin bwè nan sous sa a, pou w pa konprann se sèlman kouri vin bwè nan sous la, chak moun ki bwè nan sous la, sa vle di Bondye li menm, li gen yon kote pou l pase ansanm avè w, pou l epwouve w. Men se pa menm jan avèk Satan Ledyab. Satan Ledyab li menm li di w, vini, si l te la, chwal li pa t ap mouri, men Bondye li menm li di nou pitit. Satan Ledyab rele nou chwal, men Bondye rele nou pitit. Bondye di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Bondye ap ofri nou lavi. Bondye ap ofri nou. Se sa k fè nan liv Pwovèb la, li kanpe. Bondye di, sajès, lanmou kanpe tout kafou yo ap rele nou pou nou vin jwenn li, pou nou kapab viv dans la sanctification. Enben Bondye di, ou menm ki santi w fatige, ou menm ki santi w bouke, ou menm ki santi w pa wè wout pou w pase, vin jwenn Bondye, mes bien-aimés. Pa rete tan ankò, pa gen tan pèdi ankò, paske tan yo fin pase, lemond prèske fini. Vin jwenn Bondye. Bondye ap rele w, Bondye ap rele nou, Bondye ap rele nou pou nou viv ansanm. Paske l di nan liv Jan, nan liv Jan chapitre 15 la, li di konsa, e. Tout moun ki pa kole nan pye sa a, yo pral koupe yo jete, yo pral debranche move branch yo jete. Bat non pou w gentan kole nan Jezi avan lè a rive. Bat non pou w gentan yon branch nan pye rezen sa a anvan lè a rive pou yo pa koupe w jete. Si w pa kole nan pye a, mè byeneme, yo pral koupe w, yo pral voye w nan letan dife. Men si w kole nan pye a, ou p ap pèdi, paske Bondye fidèl. Bondye va kenbe w nan moman eprèv yo. Bondye va ede w nan move jou yo. Bondye va ansanm avè w nan moman difikilte yo. Ke Bondye beni w. Ou konnen dwa nou deja, chak jou n ap toujou pase pote yon konsèy pou ou, n ap toujou kite yon bèl mo ankourajman pou ou. Ke Bondye beni w. Pa bliye, ede nou avanse, ede nou grandi. Ke Bondye beni w. Mwen renmen w nan Jezi, se frè w Etienne, mwen renmen w. Ke Bondye beni w.